Salut, salut! Kòman nou ye? Se aktris pa nou la Sœur Dala. Jodi a la m byen kontan tounen back sou chanèl YouTube mwen. Gen lontan n ap soufri, nou pa jwenn okenn videyo, nou pa jwenn anyen. But se pa fòt mwen, gen bagay k ap kuit, gen sipriz pou nou. Nou kapab remake nou wè ki bò m ye. Depi nou wè dèyè do m, nou gentan konnen ki bò m ye. Yes, m sou sòl la, m lakay mwen, m vin pran bon ti van, m vin manje bon ti lanbi, m vin manje bon ti pwason sale. Yes, m vin wè konpatriyòt mwen yo. Yes, m vin wè fanatik fidèl mwen yo ki Ayiti, ki toujou anvi wè la Sœur Dala ak zye yo, ki ta renmen fè foto avèk la Sœur Dala. Jodi a la m pote yon bèl mesaj pou nou, ok? Epi tou, pa bliye la Sœur Dala gen bagay k ap kuit, gen bagay ki pral vini. Kidonk, mes amours, ret branche pou n antre nan videyo a. E jan m te di nou an, m tounen back sou chanèl la ak nouvo videyo m nan. So, videyo jodi a se ke kisa nou ta renmen wè, timoun? But m ap mete ti videyo sa pou nou di m kisa ke nou ta renmen wè. Kiyès nou ta renmen wè? Èske nou ta renmen wè ti sè m, ti frè m, manmi, kouzen, matant? But malerezman grann mwen yo, m vini, m pa jwenn chans wè yo, tou lè de ale. On sèl kou, ni manman manman m, ni manman papa m, so yo ale. Kidonk, timoun, di m kisa nou ta renmen wè, kisa ke nou ta renmen viv ansanm avèk mwen pandan ke mwen sou sòl lan la. But m pa oblije di anyen ke mwen sou sòl la. Nou gentan sou men nou, nou gentan konprann, nou wè dèyè do m nan, nou gentan wè tout bagay k ap regle, tout sa k ap fèt. Nou gentan wè reyalite a, pa vre? So, se an videyo an, se sa. Kisa nou vle wè pandan mwen antre a? Kisa nou ta renmen montre nou? But ki videyo nou vle m fè pou nou? Ki videyo nou vle m lage pou nou? Kisa nou vle jwenn? Pandan m la, m anvi ban nou kèlke ti bagay. Èske nou ta renmen vizite mache bò lakay mwen? Èske nou ta renmen wè manmi? Èske nou ta renmen wè ti frè m, ti sè m yo? But kisa nou ta renmen wè ofon? Ann pale timoun mwen yo. So, tout sa nou ta renmen wè, ekri li nan kòmantè anba videyo sa. So, yeah, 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 yeah! Yeah, yeah, yeah! Lakay se lakay. Malgre tout bagay, lakay rete lakay. But lè w lakay, ou santi kè w kontan. Lè w lakay, ou santi w an jwa. Lè w lakay, ou cool. Ou mèt pa gen yon goud nan pòch, men w santi w ap viv. Paske ou anba vant fanmi w, ou anba tete fanmi w, w ap enjoy ou ansanm avèk fanmi w, manmi w, papi w, so frè, sè, kouzen, kouzin, yo, timoun. But sitou si nou kite peyi nou lontan, epi nou kite fanmi nou Ayiti, kote ke nou gen pakèt tan nou pa wè l, imedyatman nou antre sou sòl la, imedyatman nou vini nan peyi nou, se yon plezi, se yon fyète pou nou wè nou ap enjoy nou ansanm avèk fanmi nou. Yo, mwen menm m pa bezwen gen yon goud nan pòch mwen pou m enjoy mwen la, hein. M pa oblije gen yon goud nan pòch mwen la pou m enjoy mwen, paske m just santi m nan po m, m santi m lakay mwen, m santi m lakay mwen nan mezon m, ok? M ap enjoy fanmi m, kote ke m te kite yo yon pakèt tan, m pa t janm wè yo. So, di m, m ap touche yo, m ap manyen yo, m ap bo yo, m ap fè bri, m ap rele anmwey nan kay la, m ap fè bri pasi pala, frape, vòlè rad manman m, mete sou mwen, vòlè sandal manman m, mete sou mwen, pran deyodoran manman m, pafen manman m, krèm manman m, m ap kouri dèyè m, tout sa. So, yo, sa yo te manke m, ti solèy cho m ap pran, ou konprann? Kote ke m ap mache, m wè machann fritay yo bò lari an k ap vann, m ap di machann ban m 5 goud marinad, ban m 10 goud marinad, ban m 15 goud marinad, yo! M just santi m, yo! Nou konprann timoun? Ok. But anvan m ale, m ap di chak grenn nouvo abòne m yo yon gran mèsi. M ap di w welcome, byenveni sou chanèl YouTube La Sœur Dala. M swete w enjoy tout ti videyo ke ou deja kòmanse gade yo e sa k pral vini yo ap pi rèd. Gen pwojè k ap kuit, gen bagay k ap kuit, nou mèt tèt frèt. Epi tou pa bliye ke La Sœur Dala pral lanse casting, ok? Kote ke li pral bezwen moun ki pou pati, moun ki ta renmen, alò, excuse moi, moun ki ta renmen patisipe nan pwojè La Sœur Dala yo, La Sœur Dala pral lanse casting. Ou menm ki gen yon kesyon pou mwen, ou menm ki ta renmen m montre w lòt bagay nan lòt videyo ke m ap pote pou nou yo, pa neglije kite kòmantè pou mwen. So, se te aktris pa nou La Sœur Dala ki te ansanm avèk nou jodi a sou chanèl YouTube li a. M ap tounen, m ap tounen, m ap tounen nan yon lòt videyo ankò. Rete branche, m swete nou enjoy ti videyo sa. Ra! Boom!